Bonswa moun mwen yo, kijan nou ye, oubyen tou kijan jounen an pase, oubyen tou kijan lannwit lan pase pou nou. Mwen menm mwen lan, ki lè, ki dat nou ye jodi a? Nou lan 2 septanm. Mwen fè yon ti pòs pou nou, mwen mete drapo ayisyen nou an. M espere ke se ayisyen nou ye tou, e menm si nou pa ayisyen, ke n ap sipòte kominote ayisyèn lan, epi tou ke n ap sipòte m tou nan chanèl sa. E m te vle fè yon ti koukou pou nou, moun mwen yo, epi tou ret branche pou nou ka wè lòt twit videyo ke m ap poste sou paj sa ki se Africa Roots, oubyen tou sou paj YouTube mwen an ki se Africa Zionest. N ap jwenn tout enfo yo an barre de commentaire lan. N ap ka klike pou mwen e pou nou, pou nou ka enjoy kò nou. Ok, bye bye moun mwen yo.